Swiv nou sou Etiquette Media oubyen Création Plus. Nou di w byenvini sou chanèl la. E 2 jou aprè ouragan Melissa, nou prezan nan premyè seksyon Divino. E nou avèk yon sitwayen ki ap viv nan zòn nan, ki pral pale avèk nou, eksplikan fè e ki dega ouragan fè. E nou pral pale avèk Mèt Warens ke anpil moun konnen deja. Mèt Warens, bonjou, kòman nou ye? Nou salye w e epi nou pwofite salye tout moun k ap swiv Création Plus oubyen Etiquette Media. E nou prezan 2 jou aprè ouragan Melissa e nou wè anpil dega fèt, sitou bò lanmè a, nou wè e gen yon pakèt e dega, gen pye pwa yo nou wè ki, jan yo ye la sanble se pwa ki mouri nèt, men nou wè w ap fouye pistach, ou ka eksplike nou an rezime ki dega li fè nan kominote kote w ap evolye? Monchè, kòm ou sot di l deja, nou nan lokalite Divino, ki se yon lokalite nan premyè seksyon kominal yo a. Kòm ou ka konstate l, e pasaj Melissa fè yon pakèt dega. Li kraze be a nèt epi li rantre nan jaden pistach ki tou pre yo, li anvayi pistach yo, li rantre nan jaden pwa yo. Tout pye pwa sa w ap gad la, se pye pwa ki p ap bon ankò, yo mouri. E nou wè tout kannòt se mete akote. Sa vle di, tanpèt twopikal Melissa fè gwo dega nan jaden peyizan yo, sitou moun ki gen jaden bò lanmè yo, oubyen moun ki gen kay bò lanmè a. Si w avanse pi pre a la, w ap wè kote dlo lanmè a te pratikman antre nan 2 kay ki tou pre a la. Sa vle di tanpèt la fè peyizan yo, moun ki plante bò lanmè yo fè yon pakèt defisi. Ebyen nou wè jan pye pwa yo ye la, ou di pa gen espwa pou yo ankò. Men m wè w ap eseye rekipere pis jaden pistach lan. Men èske gen espwa pou kantite ou ta sipoze rekòlte an tan nòmal, èske ou panse ke w ap jwenn li anba tè a? Non, paske ou wè m ap eseye retire pakèt fatra. Gen kote lanmè a raboure pistach la, menm si ou fouye l ou pa jwenn anyen. Men gen de kote tou, li kite kèk pye, se pye sa ou rache, w ap jwenn kèk grenn. Si w te gen pou jwenn 100 grenn pa egzanp, ou gen dwa vin la e 20 ou jwenn. Sa vle di lanmè a ale avèk pifò pistach la. Men nan 20 ou jwenn nan, èske yo nan eta nòmal? Paske lè n konsidere dlo lanmè a, jan l frajil, èske sa kote fin pase yo, li pa tou gate konsa? Majorite grenn nou jwenn yo pa bon, depi w pete l w ap wè l gen dlo, li tou pouri. Sa vle di lè w fin fouye de twa grenn ou jwenn nan, ou oblije seche l pou triye l. Sa vle di ou ka vin la, jan w sot pran egzanp, si w t ap jwenn 100 grenn, ou ka jwenn 20, sa vle di nan 20 ou jwenn nan, ou gen dwa al seche l, ou pa menm jwenn Ou pa menm jwenn 10 ladan paske dlo lanmè a ki dòmi ladan l pandan prèske yon jou edmi gate l. Se grenn ki, e kòm m ta di w, se menm jan moun e moun ki pi robis la, e grenn ki te pi mature yo ke w jwenn. Men tout lòt grenn yo pratikman e gaspiye, pèdi, e w pa ka vann yo konsa, ou pa ka achte l nan men. Si w pa triye l, e ou p ap ka vann li. Ou p ap ka vann li. Sa vle di, an rezime, nou ka di se yon defisi. Defisi total. Paske w ap wè se pa sèlman menm tout pyebwa si w gade, e ou plante pistach la, ou sakle, ou fè pakèt bagay. Sa vle di, sa w jwenn nan pa menm ka reponn a depans ke w fè pou te fè jaden an. Se yon defisi total pou prèske tout bò lanmè a nèt lè w gade, w ap wè sou tout wout la, w ap wè tout pye pwa mouri, pistach yo pa bon. Sa vle di, nou menm nan Divino, nou p ap ka bay centre-ville pwa Kongo pou yo manje pou desanm. W ap wè nòmalman jan n konn abitye bay anpil pwa aprè ane a, nou p ap ka bay li paske pwa yo pratikman mouri. Nou la pou lane pwochèn paske sa ki gen sèl lanmè yo p ap chape. W ap wè tout kòmanse mouri la. Sa vle di pou ane a la Divino p ap bay pwa jan l konn abitye bay li chak ane. Men apa de jaden ki pratikman pèdi nan zòn nan, ki dega ou estime ankò ki genyen? Ou te di nou gen 2 kay lanmè rantre. Gen 2 kay la, si w ap gade kay sa a, w ap gade devan l la, ki zòn lanmè rache, dlo rive ladan l, gen lòt kay ki devan ankò, dlo a rive ladan l. Dlo a pa kraze l, men dlo a te gentan rive l antre anndan kay yo. Ok, men pa gen dega ki fèt, pa gen dega vrèman. Pa gen pèt an vi imèn. Non, erezman nou pa gen moun ki mouri, ni moun yo te gentan rale kannòt yo tou, pa gen kannòt ki kraze. Nou pa konnen tankou filè lòt bagay ki nan lanmè si gen defisi paske yo poko ale. Men se jaden ki pre yo avèk van ki kraze yon ansanm de jaden nan lòt zòn yo. Men pou bò lanmè a la se chalè lanmè a ki touye tout pwa epi antre nan pistach yo ki fè ke nou pratikman pèdi rekòt sa a. Se yon rekòt ki pèdi, se yon depans ki te fèt ke nou p ap rantre. Men si t ap gen yon mesaj ou t ap voye bay otorite lokal yo oubyen leta santral, se ki mesaj li t ap ye? Bon, m p ap di otorite lokal paske otorite lokal yo pa vrèman gen mwayen, men sitou leta santral, m panse yo dwe voye je gade peyizan yo, moun ki k ap plante yo. E lè yo fè gwo defisi konsa, leta dwe sipòte yo paske lane pwochèn sa kapab fè yo pa ka travay si yo pa jwenn sipò leta. Nou swete ke leta panse a moun sa yo ki pèdi jaden, ki pèdi lòt bagay paske zòn sa yo yon zòn kotyè li ye, lanmè plis fè dega, men gen de zòn se van ki fè dega. M swete ke leta santral panse avè yo, otorite lokal yo pito fè demach bò kote leta santral pou wè nan ki nivo yo kapab ede moun sa yo ki pèdi jaden sa yo jwenn yon ti sipò pou ke lane pwochèn yo kapab travay ankò. Sinon, m ba w garanti gen moun ki p ap ka travay ankò paske yo pèdi rekòt la. Ok. Men pistach sa yo ki ke w ap eseye rekipere la, èske yo te rive nan tan nòmal yo pou yo te, jan m ta di, jan nou konn di, èske rekòt la te pare? Se fouye nou potko fouye l oubyen se paske lanmè a rive n ap eseye gad sa n ap fè? Alò nou an oktòb la, pistach pratikman prèske fin pare, men pou jaden pa m lan se paske l te plante yon ti jan ta. Sa vle di, m t ap tann novanm, 15 novanm konsa pou m te kòmanse fouye l. Pi fò rèk men gen anpil ki pa rèk tou. M te swete tout jaden an fin rèk men malerezman pa rapò a dega lanmè a fè m pa ka rete ankò. Nou oblije vini fouye l paske anyen pa di si p ap gen yon lòt siklòn. E yo deja mouri, yo p ap rèk ankò. Sa vle di nou oblije degaje m vini fouye l, sa k bon mwen pran l, e sa k pa bon tou mwen mezire epi pou ke nou avanse. Men lòt jaden ki te plante, ki ta sipoze rekòlte an oktòb yo, èske se otorite yo ki pa t fè mesaj la pase pou fè moun yo konn yo te pral gen siklòn ki fè yo pèdi jaden sa, oubyen se paske yo pa t kwè ke t ap gen tanpèt la k pase? Monchè, m ka di mesaj la pase. Nou jwenn mesaj la. Men jaden yo anpil. Dèfwa pa rapò a lè moun nan kòmanse rekòlte, li pa gen tan fin rekòlte tout jaden an. Se sa ki fè sa. Men mesaj la pase, Pwoteksyon Sivil, e avèk medya an liy yo tou, e m pwofite remèsye yo, Kreyasyon Plis, Etikèt, tout lòt medya an liy yo ki fè mesaj la pase anpil. Ou al sou Facebook ou wè l, moun yo konnen mesaj la. Men malerezman, jaden an se pa yon bagay ou ka deplase avè l. Yo te kòmanse rekòlte, e yo pa gen tan fin rekòlte, sa vin fè ke nou pèdi jaden an. Tankou pwa kongo yo, m pa ka fè anyen paske nou pa ka deplase avè pwa yo. Se chak ane se la yo plante, lanmè a vin moute epi li anvayi yo, nou pèdi jaden yo. Men tout sa k ka deplase, nou deplase aprè. Tankou kannòt yo, nou ka deplase, nou retire yo, nou mete yo pi lwen pou lanmè pa pran yo. Men tankou jaden yo, nou pa ka fè anyen, nou reziyen nou. Epi nou rete sou kont Bondye jan moun yo di la, men erezman Bondye fè nou pa fè pèt an vi imèn, men nou pèdi jaden. Ebyen sa vle di nou la nan rekòmanse, nou la pou lòt ane. Nou la pou lòt ane, pou nou replante pistach, pwa kongo, pou nou gade si nou pa kab fè rekòt la lane k ap vini. Men pou ane sa, se yon rekòt ki pratikman pèdi. Mèt Warens, nou di w mèsi, se te yon plezi pou n te fè echanj sa. Se mwen pou remèsye w. Mèsi. Zanmi entènot, jan w t ap swiv, nou t ap pale avèk Mèt Warens, se yon abitan nan zòn nan ki ap eseye gade kisa l ka rekipere nan jaden l ki pratikman pèdi. Rete swiv Etikèt Media, Kreyasyon Plis pou swit yo.